Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a m pral fè yon ti pale avè nou sou kèk bagay ke nou kapab fè pandan nou lakay nou pou evite ke nou rete anniye. Donk nou pral kreye des activités. Avan tou kite m remèsye tout moun ki abòne avèk chanèl la deja, ki toujou mete ti pous ble anba videyo a. Pa ezite mande pwòch ou, zanmi w yo pou fè menm jan avè w e aktive ti klòch lan tou pou lè m mete yon nouvo videyo pou nou ka gon notifikasyon. Alò, nou konnen gen yon pakèt bagay nou ka fè pandan nou lakay nou la ki ap ede nou anpil. Anpil bagay ke nou ka aprann anndan lakay nou la pandan ke nou pa soti a. Premyèman, m ap kòmanse pa netwayaj. Sa m konnen ke nou tout toujou netwaye lakay nou chak jou. Se byen. Men m ap pale w de yon netwayaj an pwofondè. Pa egzanp, jodi a ou ka deside pou lave sal de ben an. Ou lave kwizin nan. Ou ka deside pou w netwaye fenèt yo, retire tout pousyè ki ladan yo, plaka ou, pandri a. Ou ka deside pou w netwaye l, ou gen lontan ou pa netwaye l, tout bagay yo gaye ladan l, ou deside ou di jodi a m ap ranje tout bagay. Ou ka gen yon panye rad, depi lè w fin lave, ou vide rad yo ladan l konsa san w pa t pliye yo, paske w pa t gen tan. Men kounye a w gen tan, w ap jis pliye rad yo, ranje yo trè byen, e se tou. Dezyèm bagay ke nou kapab fè tou, se fè manje. M konnen gen anpil nan nou ki konn fè manje deja. Se byen. Ou ka toujou aprann yon nouvo pla, e se yon bagay de nouvo. Gen nan nou tou ki pa konn fè manje. Eben, se moman ideyal pou aprann fè manje. C'est en forgeant qu'on devient forgeron. Alò, kontinye, menm si ou fèk kòmanse li pa bon, kontinye, w ap fini pa aprann yon bagay. So, pandan tan sa w ap fè rete lakay ou a, dis-toi que w ap aprann tèt ou kwizine. C'est une bonne chose. Ou kapab fè egzèsis tou. Twazyèmman, ou kapab fè egzèsis, sitou avan w al benyen. Sa ka rive ou pase 1 è de tan w ap fè egzèsis. Konsa tou, ou ka jis fè l 30 minit, 15 minit, ou fè yon ti egzèsis, epi w al benyen. Se jis yon aktivite w ap chache bay tèt ou. Alò, pandan w gen tan an la, pwofite. Answit, ou ka aprann penyen. Nou menm sitou medam, oke? Ou ka aprann penyen nan tèt ou. Si w gen moun nan kay la avè w, ou ka toujou eseye nan tèt li. Aprann fè ti kouri nan tèt nou, aprann fè très, s'il le faut, aprann penyen a alonj. Tout se aktivite, omwen w ap konnen w ap aprann yon bagay pandan peryòd sa a. Lòt bagay ke w kapab fè tou, zong ou. Si w pa ka soti pou w al nan estidyo, aprann fè zong ou, fè men w, fè pye w. Ou ka toujou aprann fè tout bagay sa yo. La a kounye a, nou gen tan, oke? Olye nou chita, nou pa fè anyen, oubyen n ap monte sou rezo sosyo yo, se vre li bon pou enfòme, men, fè jan de aktivite sa yo ap ede nou plis, oke? Ou ka toujou enfòme, nou konnen tout sa k ap pase nan mond lan aktyèlman, men pa fokis sou jan de bagay sa yo sèlman, epi pou pa aprann fè anyen pandan peryòd sa a. Oke? Donk, si nou gen de bagay k ap pase nan tèt nou tou, nou ka pwofite ekri yo, oke? Ou gon ide ki vin nan tèt ou la, ou poko ka konkretize l la kounye a, pran yon kanè, yon papye, ekri l, oke? Nou kapab li tou, moun ki renmen li yo, se si yo se pa tout moun ki renmen fè lekti, ou ka toujou fòse li, sa ka rive abitid la vin vini. Sinon, gen liv odyo, yep, ou ka toujou tande yo, apati de telefòn ou, ou kapab jwenn yo, donk ou kapab toujou tande yo. E pou fini, m ap ba nou yon konsèy. Swiv tout konsiy otorite yo. Lave men nou, netwaye lakay nou, pran tout prekosyon ki posib. Redwi sòti yo, fè tout sa nou kapab pou nou rete an sante. Oke? Se nòmal pou nou pè, oke? Depi nou pran yon nouvèl ki enkyetan, premye reyaksyon l ap jenere lakay ou, se yon pè. Men kouraj la se yon desizyon. Se ou menm ki pou di tèt ou, hey, fò m pran kouraj, fò m kenbe espwa, fò m gade espwa, petèt ke sa va chanje. Alò, mwen menm pèsonèlman m pa pafèt. Sa rive m dèfwa tou ke m pè, ke m enkyèt. Men, lè sa rive w, se fason w jere l lan ki enpòtan. Konbyen tan w kite sa dire lakay ou? Quelques heures, toute la journée, toute la semaine. Pran desizyon an. Di, fò m courageuse. Fò m chanje sa. Ok? So, pa bliye, mete ti pous ble a anba videyo a. Mande fanmi w, zanmi w pou abòne avèk chanèl la. Mèsi tout moun. Bòn semèn.